ou pral maltrete yo. Tit mesaj nou bon maten an se Que votre cœur ne se trouble point dans ce monde troublant et ténébreux. Jezi di nou pa twouble, e mond lan menm ap twouble nou. Se konplike. E lè nou di mond la ap twouble, se tout èt imen ki ka twouble. Ke w kretyen, ke w pa kretyen. Men lefètke nonm nan plante lespri de pè, lespri shalom anndan kè mwen menm avè w ki la maten an, nou asire nou ke lespri shalom anndan nou, nou pa ebranle. Sa vle di sa k ka soti pase bò kote nou ka atriste kè nou, se imen nou ye, Jezi menm te tris. Li menm arive plere. Etanke imen, nou ka plere, dlo ka soti nan zye nou. Men o pli pwofon anndan nou gon trankilite despri, paske nou sèten, kèlkeswa jou ke nou pati, nou gon repo ki rezève pou nou. E nan moman n ap viv la, nou pa konn a ki moman n ap pati. Se pou sa, kèlkeswa sa nou toujou di, di si m ankò vivan sou latè. Wè, paske moman an konplike. Toujou di, si m ankò vivan sou latè, m ta renmen fè si, m ta renmen fè sa. Si Bondye pwoteje m. Lè di mo pè a menm, se yon mo ki soti ebre, ki soti nan lang ebre a, ki vle di shalom. Ki vle di pèfeksyon, ou byennèt, ou rekonsilyasyon. Lè di la paix de Dieu, C'est la réconciliation de l'homme pécheur avec son Créateur. C'est ça la paix de Dieu. La paix de Dieu, c'est la réconciliation de l'homme pécheur à son Créateur. Et cette réconciliation, cette paix, li pa te ka vin konsa. C'est au prix de sacrifice. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Jésus a, L'éternel Dieu a sacrifié son fils sur le bois du calvaire pou ba nou pè sa. Se pou sa l di nou, étant justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par le Seigneur Jésus-Christ. E pou resevwa pè sa, pa gen dimil solisyon, il faut resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl. Sa di san Jezi, pa gen pè. Paske se li menm ki ka ba w pè ki soti nan Papa a, ki se rekonsilyasyon lemonn pechè avèk son Kreyatè. E lapè Kris la, li di w depi w resevwa l tout tèt akonpli, paske li menm ak Papa a se yon sèl yo ye. Lè l ba w pè, pè pa l la plis pè Papa a, yo tout vle di yon sèl, sa vle di se yon plenitid, ou konble avèk lapè. Sa vle di Jezi avè w, le Fils avè w, le Sentespri avè w. Donk ou pa manke a anyen. Ala bèl bagay lè w wè Jezi e Papa l dakò pou yo mache avè w. Sa vle di ba w chans pou w antre nan wayòm nan. Poukwa l di nou fò nou pa twouble? Twouble se pèd son asirans. On lo moun la ka pèdi asirans yo. Poukwa? Paske espri dout ka antre. Gade kòman le mond, se pa ke Ayiti sèlman non. Jan frè Moreau di w la, se le mond ki konsa si n ap swiv byen. Se yon movèz nouvèl ki ka chase yon lòt movèz nouvèl. Sa di, le fèt ke le mond pa gen solisyon a pwoblèm, difikilte k ap travèse nou, se toujou yon nouvèl pli pir, pli danjere ki ka chase yon lòt. Ann pran egzanp resamman ki pase isi an Frans. Pa bliye ke jilè jòn malere te pran lari, yo te ka rele anmwey paske yo ta pral monte pri esans, kondisyon te pral rèd pou yo. Kisa ou menm, èske lè prezidan de la repiblik te ba yo solisyon ak pwoblèm yo? Non. Ki solisyon yo pral pwopoze yo? Yo pral brile katedral kòm yon solisyon. Jou prezidan pral pale a, paske deklarasyon an petèt pral met pèp la an kolè, I pe menm brile peyi a sou yo. Donk, piske ou menm, se dife ki pral mete, anvan advèsè a met fe a, m mete l avan. Solisyon an tou twouve. Tout moun ki pral tann solisyon, tout zye yo fikse yon sèl kote. ba w, sa tèlman grav. Malere ap mande w yon ti ogmantasyon. Yn fwa ke katedral la brile, de vòl bwa t brile wi. Sèl ki gon valè pou yo pa ni pwoblèm, li touristik li ka fè lajan antre. Les deux grands milliardaires de France deja vèse on milyon dola, demi milyon dola pou ede pou rekonstriksyon katedral. E malere menm ki son des êtres humains, des êtres vivants, gen de plizyè mwa ka desann pran beton an, pa gen solisyon, pa gen remèd pou yo. Wè kòman kè lèzòm, sa ki la compassion du plus grand nombre sera refroidie. Yo pral fikse kè, fikse zye tout moun sou yon batiman ki brile. Alò ke gen zèt imen k ap, ki nan soufrans ekstrèm pa gen solisyon pou yo. Men sa enpe kache, li vwale, li espirityèl. Si ou pa gen yon moun ki atire atansyon sou li, ou p ap menm konprann sa k fèt la. Paske l pa fèt pou konprann. Paske chez les grands tout est grand. Lè yon malere ka bat kout tanbou dans li, tout moun ka biten. Ou ka wè se yon dans, se yon bagay sal k ap fèt, se lasòsèri. Men lè blan kan rive nan gran biten, bèl defile, tapi wouj, ka fè tout vye bagay sal yo ou menm. Ou menm ou vle konprann, ou ke menm ap bat bravo pou yo. Chez les grands tout est grand. Paske kòm li gen mwayen pou l vwale sa l ap fè a, pou l makiye sa l ap fè a, pou l rann li aseptab pa tout le monde alò ke l move. Men si w pa gen zye w pap konprann. Jiskaprezan pa gen solisyon pou li. Men se lemonn ki konsa aktyèlman. Se yon move k ka chase yon move. Nou dans l'univers du pire. Sa vle di ou toujou amne a fè yon chwa ant le plus mauvais et le moins mauvais. Se konsa bagay la vini, pa gen solisyon ankò. Sèl kote ou ka twouve la solisyon se an Jezi. Amen. Men prezidan yo di w, si w ap antre nan yon restoran pou al manje, non moun ap antre nan restoran, nou pa pale de moun ki bezwen fè yon ti play nan ki galan avèk yon jèn fi, nou ka pale yon moun ki fenk, paske restoran li la pou satisfè grangou a moun. Li pa gen 10 000 definisyon. Restoran la pou satisfè grangou a moun. Sou pretèks ke w malad, ou pa gen dwa antre la, soti w la. Bon, ou konprann wi. Paske si w pa sezi verite a, w pap konprann règ la. Donk, piske w malad, ou pa manje, pa gen manje pou ou. Al chache yon lòt kote, yon lòt bagay ou fè, men isi a, pa gen plas pou moun ki malad. Sou pretèks ke nou tout malad, nou danjere, nou se de pestifere sot yo la. Se swa aksepte kondisyon m nan pou w manje, ou dimwens pa gen plas pou w la. Ap pran dwa. Ah, Jezi. E nou si w pa aksepte kondisyon m nan, ou pa gen travay, ou pa gen salè. Lè w koupe salè yon moun, ki bon lè w pa ka peye nan yon peyi òganize kòm Lafrans? Si demon pa pouse nan tèt moun sa pou l devni yon demon lanmò, moun pral manje moun wi. Pa gen kote w ka kouri al kache non, paske bagay la pral danjere wi. Se pa pè m ka fè nou pè non, se sezi m ka fè nou fò sezi, pran konsyans dè choz, paske bagay la konplike. Paske lè w ka fè lè nasyon noma, yo poko rive sou etranje, lè san papye, lè sesi, lè etranje, ke ou sou legalize, ke ou pa legalize, yo poko rive sou nou. Ou wè yo kòmanse ka fè pwòp nasyon yo mal. Lè w ka viv ka yon nonm, ou wè l ap maltrete timoun ou, ou menm menm ki restavèk ki lakay ou, w ap ri kou wi. Pwòp sa li ka fè soufri a, ou menm menm sa k rezève pou ou. Ou pa poze tèt ou kesyon, kisa k kache dèyè pou nou? Jezi revini. Jezi revini. Se pou sa Jezi di w, vous aurez des tribulations dans le monde. Prenez courage. Je vous dis ces choses pour que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde. Pa pè ap rive sou nou. Menm sou legliz ap rive. Dènyèman m ap, men pa dènyèman, nan semèn nan m ap tande yon deba. Yo ka di w lèzantiyè pa vle vaksine sou LCI. Yo di se lèzevanjelik ki anpeche yo vaksine. Y ap rive sou nou, pa pè non. Imajine w si w pa gen Kris. Si w. Si w pa gen Kris, nan ki kò w ye? Si w pa gen Kris, nan ki kò w ye? Jezi woy. Que votre cœur ne se trouble pas. Men le monde n ap viv la. Jezi di nou ce n'est que le commencement. Ce ne sont pas encore la fin. Lè w wè de siy konsa ap rive, nou menm ki ka li yon sèl bagay, faites beaucoup d'attention. De même ke nou ka disène le ciel, nou ka disène la nature, men nou wè tan pa nou sav se lapli k pral tonbe, men nou lè w wè de siy konsa k ap fèt, se ke retou nou pa la. Gen moun ki nan soufrans dans le monde wi. Imajine w mizè yon malere ka pase an Ayiti pou fè yon ti kay. Men nèg a zam ka chase w ou pa ka reste ladan l, ou oblije nan mawon. Pa gen pi lòt gwo bagay ki ka rive w non. Lè w pa gen trankilite lakay ou. Men si w pa gen trankilite lakay ou, ki bò ki gen trankilite? Et il est retard sur Jésus, car il est le chef et le consolateur de la foi. Ou konn sa m renmen a Letènèl? Une fwa ke w fè l konfyans a 100 pousan, ou pa bezwen pè sa k ap rive w. La Bible rakonte nou dans le livre de Daniel, Daniel se yon nonm ki te gen krent pou Bondye, t ap sèvi Bondye fidèlman. E kòm Bondye di l pral epwouve nonm ki ka fè l konfyans yo nan la fournaise de l'adversaire. Wa Nebikadneza, ki te panse se li menm ki sèl pli gran wa awogan ki sou latè. Men devan Letènèl, pa gen pon wa ki pe èt awogan, ki pe leve pi wo ke li, paske li deja odesi. Ou mèt gen tout pouvwa, li pa la pou lontan. Paske de tout fason, nous sommes tous des mortels. Donk pou w te ka reziste a nonm nan fò w te imòtèl. Fòk maladi pa t ka rantre sou ou. Men piske ou menm ou limite, ou pe pa reziste devan nonm nan. Wa a te fè yon vizyon, li bliye rèv la. E sèl moun ki te gen kapasite pou l esplike rèv la, se Letènèl dèzame. Se pa Danyèl non, se Letènèl dèzame. Atravè Danyèl pral esplike rèv la. Paske se Dye ki ka revele lèzèv kache. Si Danyèl te gen sekrè rèv la, li pa ta pral priye Letènèl pou l t al mande Bondye revele l lèzèv kache. Paske se Letènèl ki gen sekrè la. Pa gen anyen ki ka kache devan Dye. Tout est à nu, tout est à nu devant Dieu. Devant Dieu. Danyèl chapit 6. Menm ke li pa te konn li, li te trouve l. Ebyen Danyèl fin revele rèv la, wa vin wè yon nonm konsa, se yon nonm pou m gen anba kòlèt mwen. Nonm sa w pa ka kite l mouri. Yon nonm yo te pran esklav, hein. Yo te kaptire nonm nan. Men lefètke nonm nan mache, ou wè lè w avèk Kris, lè w rele Bondye, tout kote w ye w avè l. Ou nan prizon l avè w. Ou al travay l avè w. Sou tout kote w ye, Bondye la avè w paske se espri l ye. Yon fwa ke w fè l konfyans, ou konekte avè l, an relasyon avè l, pèsòn moun pa ka koupe relasyon sa. Yo mèt koupe w an myèt mòso men w pa ka koupe kontak yon nonm avèk Bondye, paske se lachè ou ka koupe. Paske Labib di nou, lè w wè ou fè Bondye konfyans, espri a w e espri Bondye nou fon sèl. Ki moun ki ka separe espri Bondye avèk espri a w? Ki moun ki gen sekrè sa? Ki moun ki gen pouvwa sa? Yo pa pè moun ki ka tiye kò a. Yo pè moun ki ka fè ke kò e espri al ansanm. Sèlman Bondye. Ebyen, lefètke Danyèl twouve gras, yo vin mete misye gran chèf nan wayòm nan. Men lefètke misye se yon etranje, sa sisite jalouzi. Se nòmal, wi. Wi, paske lè w wè etranje, ou ka, jan li t ap travay yon kote l di w, patwon an di m ke li vle mete m chèf apèn si m te gen dezan nan travay la, epi kounye a li kòmanse ap gen plis ke dizan, apèn dezan li mete m kòm chèf. Lè m reflechi, m di patwon an sa pa bon pou mwen. Paske, lè w konn gon ansyen te gen yon travay, menm ke m te gen 50 an, li te gen 10 an, li te gen 20 an kòm laj, padon, lefètke l pi ansyen nan mwen nan travay la, li pi gran pase m. E non sèlman li pi gran pase m, li se yon Ayisyen. Si lè w se yon Ayisyen, ou pa gen valè. Wi, paske w fèt nan peyi pòv, yon peyi pòv, yo moun pa konn li, moun pa konn pale fransè, yo pral mete l chèf moun. Sèt li di m l ap ban m yon bèl salè. Men lè m gade mwen, lapè an mwen pi enpòtan ke lajan misye gen ban mwen. E gras swa an di a Dye, m fè l konprann lojik la, pawòl la travèse dènye. E pa mwen k ap rive non, Bondye k fè pawòl la travèse. Pa gen di se misye a, se mwen k mèt, se mwen k patwon, sa m deside se sa pou mwen. Bondye fè l pa pale avè m avèk awogans sa. Bondye fè l te konprann mwen, li pa t te twò chè. Bondye t fè sa wi, mwen sèten se Bondye ki fè sa. Mwen paske chèf li ye, li fèt vini avèk se pa bon. Paske m pa t ap anpè. Wi, paske yo deja ka malmennen m, tout jan yo ka chwazi pou yo mete m, men kò lefètke m reste net, menm kòlèg travay yo te ka di m, di mwen, pou moun te mele w menm. Wi, paske m mete m yon fason, m pa nan kan ni patwon, ni kan yo, sèlman m ap fè travay mwen. Pa gen ni a rapòte ale, ni pote vini bay pèsòn. M toujou fè travay mwen pou satisfè kliyan yo, yo apresye travay mwen. Yon fwa kliyan yo apresye travay mwen, yo renmen sa m ap fè a, e sa ka pwodui jwa nan kè patwon, mwen vin inatakab. Èske w konprann? Wi! M fè travay la byen, yo apresye travay la, e misye menm kontan lajan ka antre. Kòman w vle fè pou atake m? Menm ke w pa renmen m etanke Ayisyen, men sa m ap fè pou ou a ki ka mete lajwa nan kè w la, w renmen l. Donk, parapò a sa, m pwoteje. Ou konprann? M vin pwoteje, m vin an pè ak gras ke lajan ka rantre, lajwa ka rantre parapò a lajan. Mwen menm kòman m sekirite. E l pa t fè sa ban mwen. M di mèsi Senyè. Men mentnan kounye a m lib, Bondye pèmèt ke kounye a se mwen ki patwon tèt mwen. La mwen pi trankil. Menm ke lòt kote a, m pa te ka pale de Bondye tèlman. Poukwa? Paske m pa vle deranje lòt de choz. Paske lè w yon kote, fò sa gon chèf sou tèt ou. Fò w pa deranje pawòl chèf la, panse chèf la. Pou sa pa tounen kont ou. Mwen reste enb jiskaske m soti, m soti an pè. E jiska prezan m pa pale, m pa gen pwoblèm. Kiyès ki fè sa? Mwen fè sa. Kisa Bondye ka fè? Ann nou antre nan Danyèl. Ebyen, mesye pral fè yon plan pou detwi Danyèl. Paske tout jan yo chache pou yo fè nonm nan tonbe, yo pa kapab. Tout jan yo chache, paske li irepwochab. Men kòm dyab toujou la osi, lè w wè dyab vle ede yon nonm a fè w tonbe, li fè w tonbe. Men kòm Bondye toujou la osi, nou wè li sove. Sè mesye pral fè wa a konprann ke Danyèl gon Dye l ap priye. Sèl fason pou menm pou n fè Danyèl tonbe, se fè lwa, fè wa Darius siyen yon arete pou fè konnen ke isi a moun pa priye pou yon lòt dye ke li menm. Èske sa te fè Danyèl pè? Sa pa fè misye pè. Wa a deja apresye misye paske misye tèlman revele yon bagay ki tèlman fò. Wa a tèlman te renmen misye ou menm. Menm lè yo te fè jete, pral jete Danyèl nan fòs lyon an. Kè wa a dechire wi. Ou konprann? Paske lè w ka fè bagay ki byen pou yon nonm, e l apresye sa w ka fè de byen pou li a, ou inatakab. Ebyen nèg yo pral fè yon Gen yo pral fè konnen ke e yon fwa ke lwa a vote, li irevokab. Sètadi lwa, misye pe pa retounen sou desizyon a. Il fo ke sa aplike. Sa vle di menm ke se te tout timoun ou ke lwa a tonbe, fò l aplike. Se pou sa yo di w dura lex, sed lex, la loi est dure, mais c'est la loi. Yo pral mete sa sou Daniel. O wa, men misye pa respekte, l ap priye yon lòt dye. Danyèl kontinye fè priyè l, premye fwa se nan moman priyè l ap bay sou Izrayèl la priye Dye a, paske l sav Dye Izrayèl la pa ka abandone l. Dye Jerizalèm nan pe pa abandone l, nan kèlkeswa sikonstans li ye. Si l deja sove twa zanmi yo ki t avè l nan founèz adant lan, li osi gen delivrans pou li osi. O dyab. Paske lwa te di, yon fwa pou tout, yon tou, pa tiye Danyèl la, fòk yo jete l nan fòs lyon an.